Ok, w ap kapab jwenn joujou. Nou konnen vyann bèf yo, yo gen lwil, malgre mwen triye lwil yo, yo pa sòti. N ap wè gen ti lwil tou piti ki pa twò gwo. Chak moun, ale pataje videyo yo. Ou menm ki pre, ki ka bwè bouyon, ou mèt vini. Nou gen bon yanm ladann, bon pòmdetè, bon bòy. Ou kapab mete chou ladann tou. Lè bouyon an bon, ou pral met bòy la ladann, mete ti chou pou l kapab krit krit nan bouyon an, dakò? Anpil vyann bèf, ok, nan bouyon an, anpil ke bèf. Ok. Ke m swete chak moun al enjoy videyo a, pataje videyo a pou nou. Wè, aprè bouyon an la byen kole, ya, bouyon byen kole, ap wè kòman la bagay la. Bouyon an byen kole, li gen anpil kawòt, ok. Nou kite rès vyann ladann pou demen tou, paske pou nou fè, bon, demen nou pa fè manje, nou gen bouyon la pou nou bwè, ok. Chak zanmi pataje videyo a pou nou enjoy, renmen resèt la, sa se rezilta final bouyon an. Depi maten m te sou de pye m, men m potko ba nou rezilta a, paske m te gen yon zanmi m ki te vin la a, ki te vin bwè bouyon ansanm avè m. Mwen t ap prepare yon kokiyòl pou yo, dakò? E sa k fè nou pral lage resèt kokiyòl la pou Bondye kapab beni w. Al enjoy ou. Anpil bouyon, anpil bouyon, pataje videyo a pou nou. Mèsi anpil, tchaw tchaw a chak zanmi.